M ap di bonswa, bonswa avèk tout fanatik YouTube yo. Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, se yon reyèl plezi pou m retounen ankò, pou m di nou mèsi bokou pou pasyans nou, pou kouraj nou toujou. Bon, e jounen jodi a m vin pale avèk tout moun k ap viv sou planèt la. E m ap di nou mèsi pou bèl travay sa, pou jan bon travay sa n ap fè a. E kèlkeswa kote w ye, m ap di nou mèsi bokou dèske nou ban mwen yon abòne, nou fè m jwenn yon grenn like. Nou toujou pataje videyo yo, mwen di nou mèsi pou sa paske mwen renmen nou anpil. Men jounen jodi a, nou konn kisa m vin pale? Mwen bezwen, kòmsidire m ta ka di nou, yon manadjè. Yon manadjè ki kapab ede m nan sijè sa yo. Paske kèlkeswa kote w ap viv, nou pa ka fè wout la pou kont nou, fòk nou gen sa k rele manadjè, fòk nou gen sa k rele pwomotè. Avèk pwomotè a li menm nou konnen kisa l ye deja. Mwen bezwen yon manadjè. Yon manadjè, yon moun serye, yon moun de byen. Paske gen anpil nan manadjè yo, se blofè yo ye. Nou pa bezwen blofè. Mwen menm atis Black Hero, nou pa bezwen blofè. Paske mwen menm m felisite tèt mwen, mwen m konnen m bon. E m bon. Si kèlswa yon manadjè, yon pwomotè ki ta vle mache avèk Black Hero, l ap rele m, m ap bay nimewo m, li kapab rele m, li kapab ekri m sou WhatsApp. Nimewo mwen se 8 09 849 52 06. Kèlkeswa kote w ye, depi w ta vle kontakte atis Black Hero, kontakte l sou nimewo sa. Ekri m sou WhatsApp, w ap jwenn mwen. Kèlkeswa moun ki vle pale avèk mwen an, kèlkeswa moun k ap chache yon talan, mwen menm m di nou sa, mwen menm m gen anpil talan. Kit se nan konpa, kit se nan feyton, mwen gen anpil talan. Sa vle di m bezwen yon moun ki pou mache, yon moun konpetan, yon moun ke m fè anpil konfyans, ki pou mache ansanm avèk atis Black Hero. Paske mwen menm m pa ka fè tout bagay yo pou kont mwen, paske m bezwen yon moun ki pou kore m, mwen gen bezwen yon bwa dèyè bannann mwen. E kèlkeswa yon moun ki vle rele m sou nimewo sa, kèlkeswa ou te nan New York, ou te Miami, ou te a Paris, ou te Lafrans, ou te nan Montréal, Canada, depi w kontakte m, mwen te kwè w ap jwenn atis la. Paske m gen anpil grenn mizik mwen fè deja, m gen anpil grenn feyton mwen fè deja, men m bezwen yon moun ki pou kontakte m epi pou l mache avèk atis Black Hero, yon moun m ka fè konfyans, yon moun ki p ap vòlè konfyans mwen, epi se la tou, nou pa pral depanse yon kòb pou di ke, a, m regrèt m te depanse kòb sa, paske mwen menm kote m ap pale la, mwen konpoze, mwen chante, mwen fè aranjman tou, nan kèlkanswa mizik m ap fè, kèlkanswa sa k genyen an, mwen menm prepare pou kenenpòt djaz. Yon moun ki ta vle kontakte m, m ap ba nou nimewo ankò, w a kontakte m nan 8 09 849 52 06. Se sa m te vin pale e avèk nou, tout, e tout popilasyon k ap swiv mwen an, jounen jodi a, m di nou mèsi paske m rive nan 3039 abòne. M di nou mèsi bokou paske n ap ede m fè travay la, e m rete kwè n ap ede m fè travay la. A chak videyo m lage, nou pataje, nou kite yon kòmantè, kit li bon li pa bon, e se toujou menm travay la n ap fè. Ebyen, se la m ap kite nou mwen pou ale, m ap mande nou pou nou vin abòne an mas, paske nou trè byento nou gen yon grenn mizik ki pou soti la. Yè nou te fè yon reyinyon, nou t ap debat kèk sijè, kòman pou nou pral repran travay yo, kòman nou pral fè travay yo. Ebyen, se la m ap kite nou, m ap di nou mèsi bokou, bye, m ale abòne, ke Bondye beni nou, Bondye ap beni nou. Ok, mèsi, bye tout fanatik mwen yo, m ale.